Sa ban m bay li, paske sa m ap di w la, m ta renmen w tande ami dèzond, kote kenpòt kote w ap tande nou an, w ap konprann sa m ap di a. Lè w gon bagay k ap kouri nan vant ou, li pa rele lòt bagay, li rele nanm. Nanm nan li sote kon timoun, tankou se yon timoun ou gen nan vant ou. Pafwa lè nanm nan egzajere nan vant ou, li kouri nan ponyèt ou, li kouri nan pye w, li bat bò dèyè w. Pafwa li konn menm bat bò kè w, men depi w wè li kòmanse ap bat bò kè w, se tchwe l pral tchwe w. E depi w wè nanm nan kòmanse rive nan yon faz, li fè w ap manje, ou grangou, egal la li vin kanpe nan gòj ou, nenpòt sa w manje, l manje l avan. Pase nanm nan, lè l antre andedan w, li antre an fòm don ti fwomi. Lè li gen 7 mwa, li vin deveni an fòm don zandolit. Lè li gen 1 an, li vin an fòm don ti mwayèn rat, ti mwayèn sourit yo. Men lè li vin nan 2 zan, 3 zan, li tounen yon bèl manman bèt anndan w. E manman bèt sa a, li gen plim tankou rat, e li gen bouch, li gen dan. Pafwa li ka mòde w, li ba w doulè. Pafwa ou ka gen règ ou, règ la fè 22 jou, li fè 15 jou l ap koule. Paske li menm kote l ye a, li pèmèt ke kòl matris la rete ouvè, li mal pou fèmen. Paske toutan w gen peryòd la, li pi kontan li bwè plis san. E malgre sa, moun ki gen bagay sa yo anndan vant yo, yo toujou anemi. Paske yo pa ka gen san. Paske nanm nan li manje manje w, lè fini li bwè san w. Sa a doktè pa ka fè anyen ladan l sa a. Sa ou mèt ba doktè lajan, ou mèt te bay tout sa w genyen, doktè pa ka fè anyen nan sa. E sa se yon bagay fetich li ye, doktè pa ka ede w nan okenn fason. Sa a, e yon sèl bagay ke m pral esplike w la. Men pa bliye sa n ap di a la, li enpòtan pou w fè atansyon a sa. Wè, si w konnen w ansent, ou pa benyen fè l ditou, paske li pa nan jwèt menm. E si w konnen w ansent, bagay sa yo, ou pa wè règ ou, benyen fè pitit ou, pa manyen bagay sa yo menm. Paske sa a pa nan jwèt. E m ta renmen w konprann sa, 1. Premye bagay ke m ta renmen pou w konprann, m di w ke sa k ap sote nan vant ou an, l ap mouri. Se yon bèt li ye, se yon nanm. Nanm nan, se nanm lòt moun ki mouri yo voye sou ou. Yo tann li nan papòt kay ou, yo tann li kote w ap vann, oswa pandan w ap dòmi, yo transmèt li anndan w, li antre epi li devlope. Egal la nou vin tounen de kò. Ou gen kò fizik ou, anpi ou gen yon lòt nanm anndan w ki tankou se yon kò ki pran fòm fizik. Ale di li ka fè nenpòt aksyon. E li manje. Sa m ap di w la se yon bagay ki vrè wi. Lè nanm nan gen setan sou ou, tout manje w manje, li manje tout wi. Gen manje w manje, li pa kite rive nan trip ou menm, li pran li depi nan gòj ou. Apre ou fin manje, kounye a talè w grangou. Paske li manje manje a nan vant ou, e sa pou ta pran, li pran l. Epi lè vant li fin plen kounye a la, li kòmanse danse andan vant, li kòmanse sote, vant li plen. Epi, pa bliye, depi w kite l gen 10 an, 12 an sou ou, l ap touye w. Si li pa touye w, se Bondye ki ka metrize l, lapè Bondye avè w. Paske nan 10 an, se yon bèt li tounen, li fè grif. L ap gen aksè pou l chire kè w, paske se yon bèt li ye. Tande byen sa m ap di w la. Nou gen yon ti zaboka ki rele vyolèt. Gen moun la k konn pye zaboka sa a wi. Zaboka vyolèt. M konnen gen moun la k konn sa. Zaboka vyolèt la, ekòs li anfòm. Ekòs la, ale di w ap kale premye gwo kal la, epi w ap pran ekòs la ki prèske rive nan kò pye zaboka. Ou pran ekòs la. Pran li byen wi, ou pa rele m mande m sa m te di ankò. Pran li byen paske pou pa bliye l ankò. Ou pran ekòs zaboka vyolèt la, ou pran yon kantite. Ou pa pran anpil non, ou ka pran 3, 4 bout. Men fò l gen bon ti valè. Aprè sa, ou gon lòt ti bagay moun yo rele boul de mas. Ki an fòm don flè, li gen anpil grap, tankou son lalwa, men li menm li fen, li mens epi li mov. Yo rele sa boul de mas. Boul de mas la li menm, w ap bezwen rasin nan avèk on twa pake, on twa ti pake, twa branch yo. W ap pran twa rasin, twa ti branch yo. Oswa w ka pran kat, senk. Si m di w twa, w a konn se maji. Ou ka pran twa, kat, senk. Paske depi m nan di w 3, m nan di w bagay sa yo, ou pral konprann se yon lòt fason. Ou ka pran 4, 5 rasin bagay sa yo, yon 3, 4 fèy tou. Lè w fin pran yo, w ap mete menm kote avèk ekòs zaboka vyolèt la. Lè w fin mete yo la, ou pral itilize yon fèy, yon ti boujon maskriti. Sa li anmè wi. Ou pral itilize yon ti boujon maskriti, ou ka pran yon 4, 5 ti boujon maskriti, w ap melanje avè l. Lè w fin melanje ansanm avèk li, ou pral itilize sitwon vèt. Ou p ap pran dlo a non. W ap kale sitwon yo, w ap pran po sitwon yo. W ap mete tout menm kote. Lè w fin mete yo menm kote, ou pral itilize yon pilon ki gen fòs, ki ka pile, ou pral mete tout ansanm, ou pral pile yo, pile yo jiskaske yo fè farin ansanm. Lè ou fin fè farin nan ansanm, w a pral pran yo, w ap mete l nan bòl. Pandan w mete l nan bòl la, w ap itilize dlo zorany simen. Fò w gen kè tou wi. W ap fè yon bòl dlo zorany si, w ap mete l ladan l, w ap kite l tranpe la pandan 24 è de tan ki evalye yon jounen. Epi w ap brase l ansanm avè l. Tantan w leve, w ap brase l jiskaske l fè pou l ka byen rann nan dlo zorany si a. Epi w ap itilize yon paswa, w ap pase l byen pase, w ap byen tòde l, w ap pran ji sa a. Epi, si w gen kote ki fre, oubyen ou gen frijidè, eksetera, ou ka konsève l. Epi w ap swiv metòd sa a pandan yon mwa. Menm si baka a te gen gwosè yon chat nan vant ou, l ap mouri. Menm di w si w ansent, pa fè l. Depi w ansent ou fè l, l ap jete timoun nan, l ap rache l lage atè. Sa pa nan jwèt. Baka sa a, ale di menm si li te gwo nèg, li te pran pòz ap pran fè makak. Gade, nan 5 jou, 7 jou. L ap mouri. E mouri li mouri nan vant ou, ou pral kòmanse twalèt li pase l mouri l mouri l ap kraze fè moso moso pase pwodui sa pa nan rans. L ap elimine l. Ou gen anpil bagay ki pa pataje ou konn pouki yo sere yo. Gen nèg ki sere yo pou mechanste, yo pa vle ede moun avanse. Men Bondye pa vle sa, si w ka ede se pou e ede. E ou pral wè bagay sa k ap bat nan kò w la, w ap wè si w ap janm tande l ankò. E lè w ap lè l mouri a w ap konnen pase ou pral twalèt gwo moso vyann tout bagay. Ou pral twalèt gwo moso vyann ou pral mete yo atè. W ap gentan konprann sa. Pase li p ap bat ankò. E lè l ap mouri a, l ap ba w ti doulè tou. Pase pandan li nan kò a, l ap bat nan kò a, e tankou se yon moun li ye. Lè l ap mouri a, l ap ba w ti doulè. Pa twò gwo doulè non, men l ap ba w ti doulè paske li p ap ka rete nan kò a ankò. M kwè w tande sa m di w yo, e m kwè w kapte yo, e m kwè w konprann yo. Jan m di w fè l la, se konsa pou w fè l.